Fatige men motive pou nou kontinye sèvi w, pou nou kontinye pote rekèt ou yo devan le trône de la gloire. 11 è mwen 2 minit, nou fè 58 minit de reta, men nou la kanmenm. Pou moun ki ap mande èske nou te nan match yo, malerezman, non, se pa t nan match ke nou te ye, nou te gen yon jounen ki surchaje e ki jiskaprezan poko menm kapab fini tèlman ke sa nou te gen pou nou regle yo te anpil. Se rezon menm ki te fè ke nou te di w, pandan mwa jiyè a, n ap eseye balanse avèk nenpòt ki lè ke nou jwenn nan jiskaske nou kapab stabilize emisyon Rendez-vous de Gloire nan chanjman dorè nou yo. N ap eseye bouskile orè la otan de fwa ke nou kapab jiskaske nou rive nan yon orè ki stab. W ap konnen ke se randevou sa nou gen avèk ou lendi e madi pou ke nou kab avanse. Nou sètènman espere ke nou p ap gen pou nou chanje jou yo, men pou le moman, n ap oblije bouskile lè yo pou nou kapab avanse. Bonswa, mèsi paske w konekte avèk Frè Wisly, Rendez-vous de Gloire. Bondye beni w. An nou ale non bò kote le Père dans la prière au nom de Jésus. Père de gloire, dans le nom de Jésus de Nazareth, Dieu Tout-Puissant, nou beni non w, nou louwe non w, nou adore non w, nou rann ou onè, louwanj, adorasyon, omaj, ou menm sèl merite, Senyè. Nou wete chapo n devan w pou nou di w mèsi. Mèsi pou gras, lanmou ak privilèj ke ou ban nou, Senyè Bondye fidèl. Nou egziste pa favè w, nou viv pa favè w, Senyè Bondye fidèl. Nou konsyan ke tout sa ki rive nan lavi nou, se sèlman gras ak favè w ke yo rive nou. Nou, Senyè Dye, pwoche devan majeste beni w pou nou depoze yon flè, pou nou depoze yon bouke de flè, Senyè Dye, kòm yon ofrann damou aswè a, avèk pawòl nan bouch nou, avèk jès sa a, Senyè Bondye fidèl, pou nou remèsye w pou jounen ke ou te ban nou, jounen beni ke ou te bay fanmi nou ak zanmi nou, jounen beni ke ou te ban nou nan travay nou, nan rechèch de pen kotidyen nou, Senyè Bondye fidèl, Adonay, nou beni w, nou loure w, nou adore w, nou glorifye w, Senyè, paske oui, tu as fait pour nous de grandes choses et nous sommes dans la joie. Dans le nom de Jésus, nou mande w tanpri souple, resevwa louwanj nou, resevwa adorasyon nou, resevwa, Senyè Bondye fidèl, remèsiman nou. Nou mande w padon, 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 padon pou tout peche nou yo, tout sa nou fè ki mal, Senyè. Mwen menm pèsonèlman, ki fè anpil bagay, Senyè Dye, ki pa nan volonte w, Senyè Bondye fidèl. Pafwa mwen plis fokis sou pwòp tèt pa m, sou fanmi m, sou fwaye m, sou, Senyè Bondye fidèl, ekonomi m ak finans mwen, olye ke mwen fokis sou travay ou a, olye ke mwen fokis sur la recherche des âmes, sur, Senyè Bondye fidèl, la conversion, ankò le salut des âmes, Seigneur Dieu, perdues. Mwen mande w padon pou sa, Senyè Bondye fidèl, padone tout neglijans mwen yo. Lave m non, tanpri, dans le sang de Jésus. Mete m nan sans ou pou m kapab kontinye fè travay ou a dans le nom de Jésus. Aswè a, Senyè, yon fwa ankò, kòm dabitid, nou mande w vin renye nan emisyon sa a. Vin renye, Senyè Bondye fidèl, nan atmosfè sa a. Vin renye, Jewova Dye fidèl, nan vi nou. Vin renye nan ekonomi nou, nan finans nou, nan tout sa ke nou genyen an pèspektiv. Vini renye an mèt. Senyè, nou livre w deja sware nou, nou livre w deja batay nou yo, nou livre w pwojè nou yo, tout sa nou gen an pèspektiv, nou livre w yo, nou mande w vin dikte, vin ansenye, vin korije, Senyè Bondye fidèl, vin kontwole tout sa k ap pase segond aprè segond, minit aprè minit, jou aprè jou, Senyè Bondye fidèl, mwa aprè mwa, ane aprè ane, tout sa k ap pase nan vi nou, paske notre vie, Seigneur Dieu, c'est ta demeure. Nou mande w souple, Senyè, vini. Vin abite nan nou, vini, Senyè Bondye fidèl, nan dezè lavi nou, vin transfòme l e abite nan nou avèk tout amada ou, Senyè Bondye fidèl. Aswè a, nou pa priye w paske nou bon, nou diy, nou gen merit, men se kri kè n ak remèsiman nou prezante devan w, o non de Jezi. Amèn. Gloire à toi, Seigneur. An reta, se vre, men nou la pou nou sèvi w, nou la pou nou mennen w devan le trône de la gloire. N ap rantre dirèk dirèk nan lecture de la parole de Dieu. N ap gen yon kout meditasyon epi nou pral priye pandan yon ti tan paske minwi, minwi 5, minwi 10, n ap mete van nan vwèl nou pou nou kapab vrèman al kontinye sa nou te kòmanse nan jounen an ki potko fini. Sa ki si, ou konnen l deja. Mwen touche lajan deja, mwen oblije vin travay pou li. Si Bib ou tou prè w la, louvri li avèk mwen non nan Actes chapitre 12 vèsè 1 a 11, nou pral li la parole de Dieu aswè a. Vers le même moment, le roi Hérode se mit à maltraiter quelques membres de l'Église. Et il fit mourir par l'épée Jacques, frère de Jean. Voyant cela était agréable aux Juifs, il fit encore arrêter Pierre. C'était pendant les jours des pains sans levain. Après l'avoir saisi et jeté en prison, il le mit sous la garde de quatre escouades de quatre soldats chacune, avec l'intention de le faire comparaître devant le peuple après la Pâque. Pierre donc était gardé dans la prison, et l'Église ne cessait d'adresser pour lui des prières à Dieu. La nuit qui précéda le jour où Hérode allait le faire comparaître, Pierre, lié de deux chaînes, dormait entre deux soldats et des sentinelles devant la porte gardaient la prison. Et voici un ange du Seigneur survint et une lumière brilla dans la prison. L'ange réveilla Pierre en le frappant au côté et en disant, Lève-toi promptement. Les chaînes tombèrent de ses mains. Et l'ange lui dit, Mets ta ceinture et tes sandales. Et il fit ainsi. L'ange lui dit encore, Enveloppe-toi de ton manteau et suis-moi. Pierre sortit et le suivit, ne sachant pas que ce qui se faisait par l'ange fût réel, et s'imaginant avoir une vision. Lorsqu'ils eurent passé la première garde, puis la seconde, ils arrivèrent à la porte de fer qui mène à la ville et qui s'ouvrit, pardon, d'elle-même devant eux. Ils sortirent et s'avancèrent dans une rue. Aussitôt l'ange quitta Pierre. Revenu à lui-même, Pierre dit, Je vois maintenant d'une manière certaine que le Seigneur a envoyé son ange et qu'il m'a délivré de la main d'Hérode et de tout ce que le peuple attendait, le peuple juif attendait. M ap reli pou ou vèsè 10 la, pou nou kapab vrèman rantre nan meditasyon nou aswè a. Lorsqu'ils eurent passé la première garde, puis la seconde, ils arrivèrent à la porte de fer qui mène à la ville et qui s'ouvrit d'elle-même devant eux. Ils sortirent et s'avancèrent dans une rue. Aussitôt l'ange quitta Pierre. Pawòl Bondye ki genyen tout pouvwa. Bondye beni w, aswè a nou pran anpil plezi pou nou la, nou tou koube nou byen ba pou nou mande w ekskiz ki t ap tann nou depi 10 è, malerezman ou ta kapab di ke nou ba w poto, nou poze w yon lapen, nou pa vini, men se pa fòt nou vrèman. Nou te gen yon jounen ki te lou, ki te sirchaje nan men nou, monte desann yo te anpil, e se sa ki koz ke nou rive trè ta. Men Lesenyè te deja fè pwovizyon pou ou e se sa m pral pataje avèk ou an si pe de tan ke nou genyen. Nou sot li nan Ak chapitre 12, lè pèsekisyon legliz te kòmanse. Pandan pèsekisyon legliz te kòmanse, Etyèn viktim, Jak vrèman pral sibi dekapitasyon. Ewòd fè dekapite Pyè e pèp jwif la te kontan. Lè nou di pèp jwif la te kontan, an nou di lèzantikris, sila yo ki pa t dakò levanjil Kris la kontinye preche, sila yo ki te rete atache o doktrin dè lwa farizyen. E sila yo ki te sitou te ankò ap tann Mesi an, ki pa t dakò ke Jezi Kris se te Mesi a. Lè wa a te wè ke sa k rive a te fè plezi avèk pèp la, li te kontinye ap chèche lè disip, lè apot pou li te kapab detwi yo. E l pral tonbe sou apot Pyè, li fè mete Pyè nan prizon, etandone ke Jwif yo rete atache avèk koutim yo, Jwif yo rete atache avèk sa yo genyen kòm lwa, kòm prensip, malgre ke yo vle dekapite moun. Se menm jan lè yo te arete Jezi, Jezi te oblije pase 3 jou, tout moman de Pak la, e lè yo arete l, yo arete l nan jedi, yo pral tiye li nan vandredi, epi li pral resisite nan dimanch daprè Pak. Ebyen, nan peryòd fèt pen san leven an, yo oblije mete moun nan nan prizon paske quand il s'agit de kwè nan koutim, de swiv koutim, de swiv les traditions, Jwif yo se nimewo 1, yo pa dakò abandone tradisyon yo pou anyen. Ebyen, y ap tann fèt la fini pou al fè Pyè parèt devan pèp la pou jije l. E nou konnen lajistis popilè, se menm jan pou moun ki li Labib, nou remake ke lè Pilat ap kontinye poze kesyon a pèp la, kisa pou yo fè, èske nou vle mwen libere nonm sa a, paske mwen pa wè li fè anyen ki mal. Pèp la te toujou reponn, krisifye l. Ebyen, quand on est face au peuple, nou pa toujou atann nou avèk des décisions de sagesse. Depi ou anfas foul, ou anfas pèp la, ou pa souvan atann ou avèk de desizyon ki genyen sa nou ta kab rele baz li nan refleksyon. Se sa yo di a, se li k pou pase, paske non sèlman se souvan de moun ki firye, de moun ki genyen ide yo tou fèt, oubyen de moun k ap swiv lopinyon popilè. Se moun yo ki ap swiv opinyon ki pi popilè la, se sa yo vle. Ebyen, la chose qui a été arrivée e pou Pierre, c'est que yon jou anvan Pierre rive nan tribinal popilè sa a, anvan Pierre konparèt devan tribinal popilè sa a, la main de Dieu li aji. E la main de Dieu li aji pa paske Pierre te bezwen, kòman m ta kab di sa? Pa paske Pierre te rete nan yon nivo kote l dezespere, Pierre te toujou kenbe espwa ke Kris pa ka abandone l. E si Kris ta deside ke se la misyon l fini tou, ben se avèk jwa li pral rejwenn Kris. Men gon lòt bagay ki te genyen ladann, se ke pandan ke Pierre nan prizon, Labib pa rakonte nou ke Pierre te gen atitid de Paul et Barnabas. Labib pa di nou ke Pierre te rete an konsekrasyon, ke Pierre te an priyè. Men konesan les disciples, konesan les apôtres, se des hommes yo ki te mûrs dans la prière, dans la parole de Dieu. Se moun yo, a chak moman yo jwenn pou kont yo, a chak moman ke yo jwenn dans l'intimité, a chak moman ke yo jwenn dans la solitude, yo pa rete dans la solitude, yo envite le trône de la gloire autour de yo dans la prière. Yo pwofite nouri yo avèk des cantiques, yo pwofite nouri yo vrèman dans la prière, yo pwofite fè on reyinyon surnaturèl nan andwa kote yo ye a, ke ou menm ou kapab panse ki se de andwa solitè. Pierre dans la prière, mais l'église de Jérusalem kontinye ap priye pou Pierre. Pierre dans la prison, mais legliz ki reyini dans des maisons, legliz ki reyini avec des disciples d'un peu partout, kontinye ap priye pou Pierre. E moun yo toujou ap adrese à Dieu des prières, paske priyè yo kounye an, se pa kite mechan yo triyonfe sou Pierre, pa kite moun yo koupe tèt Pierre, pa kite moun yo fè n pèdi premye pastè legliz la. Se te sa priyè yo te ye. Ebyen, moun yo kontinye ap priye. Sètènman, moun yo pa panse ke se konsa sa pral vini. Yo petèt panse ke y ap priye pou Pierre, pou Pierre rive devan tribinal la oubyen devan pèp la, pou moun yo pa ta mande touye l, pou moun yo ta petèt mande bat li. Dayè, yo abitye bat Pierre deja, e yo abitye fè Pierre pran baton, epi Pierre deklare li menm levanjil ou lanmò, kèlkanswa sa nou di m nan la, l pase la, l soti la, m ap kontinye preche levanjil. Ebyen, sèt fwa si, pou Ewòd, Pierre ta pral fini. Men pou Dye, Pierre sipoze kontinye paske gen yon foul moun ki ap tann Pierre a Sezare. Gen yon lòt misyon ki ap tann Pierre quelque part d'autre. Gen vrèman de misyon ki planifye pou Pierre, kidonk gen de pòt ki pa kab ret fèmen avèk Pierre. Se egzakteman rezon sa ki mennen m la aswè a pou mwen vin di ou ke Letènèl gen kontwòl sitiyasyon an. Letènèl nan dosye a. Gen anpil bagay ki nan tèt ou, sètènman se ou menm ki planifye yo pou kont ou. Men gen bagay ou wè k monte nan tèt ou, se plan de Dye ke yo ye. Se de choz ke Dye kominike w pou al reyalize pou li. Menm si w ta wè sa w pral reyalize a pa gen anyen pou l wè ak legliz. Menm si w ta wè sa w pral reyalize a pa gen anyen pou wè avèk yon don. Men gen bagay ki nan tèt ou. Se de plan de Dye yo ye. E pou sa, gen chèn ki sipoze tonbe. Gen de chèn ou twouve w ladann ki sipoze tonbe. Genyen de miray ki devan w ki sipoze tonbe. Genyen de gad malefik ki ap siveye w ki sipoze dòmi nèt e ki sipoze dekapite pi devan. Se sèl mesaj sa Letènèl voye m ba ou. E pòt ki pi gwo pòt la, pòt de sekirite a, pòt yo fè plis konfyans lan, san okenn pawòl, san le secours d'aucune main, l ap ouvè pou kont li. Sans le secours d'aucune main, sans la prononciation physique d'aucune parole, l ap ouvri pou kont li. Quand on parle d'une porte de fer nan espas ki te gon prizon, nan espas ki gon vil, se de tonn, se de mas de fer. Sètadi ke se espas ki mye gade a. Ban m fè nou wè yon bagay ki rive avèk Pierre. Pierre genyen 16 sòlda k ap siveye l, 4 eskwad, 4 eskwad de 4 sòlda. 4 eskwad de 4 sòlda, sètadi 16 sòlda. Anplis de 16 sòlda sa yo ki ap siveye l, ki regwoupe yo an gwoup de 8, an gwoup de 8, Pierre genyen 2 lòt sòlda ki ap dòmi sou kote l la, sètadi Pierre ap dòmi nan mitan yo. Men le jour où ke Pierre sipoze soti nan prizon an, sòlda yo la, zam yo la, baryè yo la, pòt yo la, miray yo yo la, menm estrikti yo yo la. Men se le jour de la libération de Pierre. Pierre sètènman gentan pase antre 5 a 6 jou nan prizon, paske fèt pen san leven an, fò m ta fè yon ti rechèch ankò nan Bib lan, m pa vle ban nou yon bagay ki pa egzak. Mwen si ke se yon bagay ki dire ant 3, 7 ou 14 jou, yon bagay konsa. Ant 3, 7 ou 14 jou. M a gentan vini avèk egzaktitid la pou nou. Malerezman, mwen pa t gentan fè rechèch egzak la pou nou. Kidonk, Pierre pase des jours dans la prison. Poukisa Letènèl pa t delivre Pyè depi sou premye jou a? Poukisa se pa t dezyèm sware a? Poukisa se pa t twazyèm sware a? Poukisa se avan jou a, nan dènye nwit la? Gon mistè ladann ke m swete w dekouvri. Le mystère de la patience, le mystère de la foi, le mystère de l'espérance, se twa bagay yon kretyen bezwen pou l kapab kontinye batay. Ban m di l yon lòt fason, se twa zam yon moun bezwen pou l kontinye batay li, pou l ale pi devan. Youn nan bagay ke mwen preche e mwen di deja a legliz. Lè w nan prizon, premye prizon an li pa fizik, li espirityèl. Dezyèm prizon an li mantal. Premye prizon an li espirityèl, dezyèm prizon an li mantal. Sètadi ou gen de prizon pou evite lè w tonbe nan prizon fizik. Si w evite prizon espirityèl la, kidonk ou pa kite lèzespri malefik, lèzespri demonyak domine sou w pou redwi w a neyan, si pandan w anndan ou kontinye ap priye, ou kontinye konekte avèk le trône de la gloire, ou kontinye wè bagay yo an gran liy, ou kontinye wè bagay yo vrèman de manyè laj, ou kontinye wè bagay yo de manyè gloriyez. Ou kontinye ap espere yo de manyè gloriyez. Y ap vini de manyè gloriyez. Lè w nan prizon, ou pa kite mantal ou fèmen. Ou kontinye ap pwodui dè choz. Ou kontinye ap fè kòmsi w te deyò a. Ou kontinye ap pase lòd nan fanmi w. Ou kontinye ap chèche gen kontwòl kay ou. Ou kontinye ap chèche gen kontwòl vrèman sa k ap pase nan espas de fonksyonman w. Sa ke ou menm ou pa kab kontwole fizikman, men mantalman, w ap kontwole l. Oubyen w ap fè plan sur les années à venir. Ou pa kite yo ranfème mantal ou. Sa li trè bon. Menm si w ta wè w fèmen fizikman, depi lespri w pa fèmen, depi kapasite de refleksyon, kapasite de pwodiksyon w pa fèmen, w ap sòti pi vit ke tan w ta kab fè a. Kòm se pa sa mon mesaj, se pa sa meditasyon m nan ye aswè a, s on senp bagay Letènèl voye m di w. Genyen vrèman, vrèman, vrèman de difikilte ou santi k ap sere eto a otou de ou. Ou santi w gen chèn nan men w, ou santi w gen chèn nan kou w, ou santi w gen chèn nan pye w. Ou santi pwoblèm mare w tout jan. Ou santi tout jan w vire w pa wè ni anwo ni anba, w pa wè devan, w pa wè dèyè. W ap mande w èske vrèman se pa la lalimit? Èske tout bagay pa fini la a? Letènèl voye m di w aswè a, pi gwo montay la, l ap deplase pou kont li. Pi gwo wòch la, l ap woule pou kont li. Pi gwo baryè la, l ap louvri pou kont li. Ou sèlman gon sinyal w ap tande k ap di w annavan. E lè w tande l deplase. Ou sèlman bezwen louvri antandman espirityèl ou nan moman an. E youn nan bagay m ap di w depi mwa de me, siveye nan ki tan espirityèl lavi w ye. Gen de peryòd espirityèl nou tout konn ladann d'un coup. Li kapab fè enpak sou lavi nou tout. Men gen de peryòd espirityèl se ou menm sèlman k konn ladann. E siveye vrèman peryòd espirityèl sa a. Menm jan moun yo ap siveye de tan pou yo plante, de tan pou yo rekòlte, de tan pou yo plante tèl ou tèl plant, paske yo konnen ke tèl ou tèl sezon li pa bon pou lòt bagay, gen de sezon espirityèl. Gen de sezon espirityèl ki konn rive se sèl ou menm ki ladann. Gen de sezon espirityèl ki konn rive se nou tout ki ladann. Ou sipoze siveye sa. Men mesaj mwen an li klè aswè a e li trè kout. Ouvri zòrèy espirityèl ou. Gon sinyal ki ap bay pou ou. Gon vwa k ap di w annavan. Gon limyè w ap wè devan w. L ap di w swiv mwen. Pa fokis de difikilte yo. Pa fokis sou ankenn difikilte sou kote w pral sòti. Pa kòmanse kontwole baryè. Pa kontwole kantite sòlda ki ap siveye w. Dayè, lè l ap fèt, youn nan bagay k ap genyen, se lè w deyò w ap rann ou kont ke w deyò. Ou p ap rann ou kont, se lè w fin sòti w ap kontwole ki kalite baryè w sot travèse. E lè w fin sòti w ap kontwole ki kalite sòlda k t ap siveye w. Men nan moman l ap fèt la, ou p ap gen kontwòl anyen, w ap panse w nan yon rèv. Se yon avètisman konsa Bondye voye ba ou aswè a. Bondye voye avèti ou ke byento, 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 w ap sòti nan prizon an e pòt yo pral louvri pou kont yo. Pòt yo pral louvri, ou p ap bezwen fòse yo, ou p ap bezwen pouse yo. Zanj lan p ap bezwen manyen l, zanj lan p ap bezwen pale avè l. Sila ke Dye voye pou akonpanye w la, li p ap bezwen manyen l. W ap sèlman gen pou w prezante e pòt la li va louvri pou kont li. Gen moun ki petèt t ap li Labib dan de tan zansyen ki petèt potko vwayaje oubyen ki pa t ko rive nan de dimansyon pou yo te wè de pòt de manyè syantifik ki louvri pou kont yo, de bagay teknik ki fèt pou jis prezante, epi gen yon sistèm ki louvri pòt la avèk reflè w, menm jan gen de limyè ou just pase anba l, lefèt ke li santi genyen reflè moun nan la, epi li limen. Gen moun ki petèt te konn doute de sa, kòman yon pòt fè louvri pou kont li san kenn moun pa. Men si lòm kapab fè l, kisa ki etonan la de la part de Dieu? Kisa k etonan la pou Bondye? Kisa Bondye pa ta kab fè la? Men byeneme, pòt la louvri pou kont li. Pyè sòti, e yon fwa Pyè deyò, Pyè oblije kounye an rantre nan bon sans li, zanj lan kite Pyè. Se la Pyè pral di, bon, vwala mwen rann mwen kont kounye an, Letènèl voye zanj li vin sove m pou l retire m nan tout sa pèp la te vle a, nan tout sa Ewòd te vle a, se pa sa k ap rive paske Bondye gen yon lòt plan. E la ankò m ap anchene pou mwen di w, m ap avanse pou mwen di w, m ap kontinye pou mwen di w ke volonte lòt moun yo, se pa volonte Bondye pou lavi w. Volonte mechan yo, se pa volonte Bondye pou lavi w. Plan ke mechan yo genyen an, spektak la ke yo anvi bay de lavi w la, se pa li Bondye vle bay de lavi w. Gon lòt bagay Bondye vle fè de lavi w. Alcime Valencia, Bondye beni w. Che Guevara Jean Paul, Metriusa Certiza, Bondye beni nou. Le plan de Dieu pour ta vie, c'est pas le plan des hommes. Kèlkanswa spektak la, kèlkanswa dan griyen tout moun t ap prepare pou yo fè pou ou a, non. Okontrè, sa kab rive Bondye retire w nan zye moun sa yo. Sè Hermione Etienne, Bondye beni w. Bondye ap deplase w, l ap fè pòt yo louvri, se paske l ap chanje w zòn. Gon pòt ki pral louvri, se zòn nan menm w ap chanje. Se peyi a menm w ap chanje. Se yon pòt k ap louvri pou kont li, men pòt sa ap louvri paske nou gon lòt misyon k ap tann nou. Se pa pou al fè vi pa w, pou al mennen vi pa w, pou al fè djòlè, men se pou yon temwanyaj pou Kris. Pòt yo pral louvri pou kont yo. Men yo pa pral louvri paske ou menm ou bezwen fè moun wè, pou fè entèl wè, pou fè frè entèl wè. Vwala sa yo te di a, sa yo te di ki p ap janm rive a, men l rive. Men sa pral rive pou kapab sèvi de Dye kòm yon zouti. Ou pral kapab sèvi kòm yon zouti pou Bondye, yon billboard piblisitè. Ou pral sèvi kòm yon afich piblisitè pou Kris, paske li fè yon bagay nan lavi w ki makan, ou pral oblije rakonte sa Kris fè a. E penpòt tan sa kapab pran, s'il faut ke w rakonte, w rakonte, w rerakonte, w rerakonte, kontinye rakonte sa Bondye fè pou ou a. E se sa mesaj mwen ye aswè a. Pòt yo, yo pral louvri pou kont yo. Pandan pòt yo pral louvri a, genyen de rezon k fè pòt yo pral louvri pou kont yo. Premye rezon k pral fè pòt yo pral louvri pou kont yo, paske w an alyans avèk Kris. Ki di ou an alyans avèk Kris, sètadi ou fè pati de yon fanmi espirityèl. Ou konekte nan yon kò espirityèl. Se la premyè rezon. Pòt yo pral louvri pou kont yo devan w, se paske Ou gen des autres membres du corps ki prete w jenou yo. Youn nan bagay ke m vle w mete anpil, anpil, anpil aksè sou li. M vle w mete anpil aksan sou li aswè a. Ou p ap libere paske w konn priye. Ou p ap libere paske w se apot entèl, ou se pwofèt entèl, ou se pastè entèl. Ou p ap libere paske w renmen al nan jèn nan. W ap libere paske w gen de moun ki prete w jenou yo. Ou gen de moun ki sèvi w anbilans pou mennen w nan lopital espirityèl la. Ou gen de moun ki sèvi w de gad di kò espirityèl pou pwoteje w, ki sèvi w de boukliye espirityèl ki pou pèmèt aske w pase pou rive nan twòn nan. E se rezon sa k fè lè w ap rive nan twòn nan, ou pa gen dwa pou bat lestomak ou, men pran siy dimilite a. Mèsi. Fòk ou gen rekonesans lè w rive. Paske ou p ap rive, ou p ap libere, ou p ap sòti de prizon paske ou konn priye, paske w te konn anpil vèsè, paske w te li Labib la 40, 50 fwa de Jenèz a Apokalips. Non. W ap libere, ban m redi w sa ankò pou de rezon pòt yo pral louvri devan w. La première raison, se paske w an alyans avèk Kris. La seconde raison, se paske w gen des hommes de Dieu, des compagnons de genoux, ki kontinye prete w po vant yo, ki kontinye prete w jenou yo, ki pote dosye w yo devan Kris. Yo pa kab yo menm vin louvri pòt la avèk men yo, men vwa yo fè pòt la louvri. Si w remake ke pòt yo pral louvri pou kont yo, se pa ou k pa la pòt la, se pa paske pa gen de vwa ki kòmande pòt la pou louvri, men se paske gen des hommes de Dieu ki pran YouTube la, gen des hommes de Dieu ki pran Facebook la, gen des hommes de Dieu ki nan vèy de nwi, gen des hommes de Dieu ki ale nan legliz la, ki ale an misyon. Gon anons se ou k te sipoze al fè l la, se pa ou k al fè l, se yon lòt homme de Dieu, se yon lòt fanm de Dieu k al fè l la, e deklarasyon sa a, li ale nan le surnaturel la, li fè efè. E efè l fè a, li benefik pou lavi w. Se sa mwen vin di w aswè a, apôtre Pierre. Wè, ou pa pale a pòt la, apôtre Pierre. Ou pa pale a pòt an fè a. Ou pa pale a pòt an asye a. Ou pa pale a miray la. Non, se pa le muraille de Jéricho. Ou pa bezwen pouse anpil kri. Se pa tout miray ki miray de Jéricho ke ou bezwen fè sèt tou epi ou bezwen pouse de kri kont li. Gen de kri ki pouse kont miray ou a deja. Se pa vwa ou ki pouse yo. Gon lòd ki bay avèk pòt ki devan ou nan deja. Se pa vwa ou. Men se jenou yon lòt moun. Se jenou yon sèvitè. Nou konnen pou ki rezon mwen menm mwen renmen tout sèvitè de Dye. Sitou lè mwen santi ke moun sa l ap fè levanjil tout bon. Lè m santi ke moun sa son zouti di Sentespri. Lè m santi ke moun sa se vrèman yon moun ki prete Kris bouch li, ki prete Kris kò l, ki prete Kris tan de vi ke l genyen an pou l anonse levanjil la, e ki vrèman pa chwazi fè kapital li ekonomik oubyen politik oubyen sosyal sou non levanjil, mwen renmen moun sa yo. Ou konn pou ki rezon? Se paske m konnen moun sa yo lè y ap priye, yo priye pou mwen tou. Menm si yo pa konn non m, menm si yo pa konn imaj mwen. E dezyèm bagay m t ap swete di w aswè a, m konn pa priye pou tèt mwen, men m priye pou des hommes de Dieu à travers le monde. Pa sèlman sa yo ke m konn tande, pa sèlman sa yo ke m konnen non. Lè m ap priye, m priye pou les psalmistes, m priye pou les musiciens chrétiens, m priye pou des hommes ki ap travay dans les librairies chrétiens, m priye pou moun ki vrèman ofri tan yo nan rann le média chrétien plis popilè. Mwen priye pou les églises haïtiennes, mwen priye pou les églises étrangères, mwen priye pou les hommes de Dieu d'à travers le monde, pou Bondye evite yo de tout atak malefik ki kapab detwi karyè yo, ki kapab detwi ministè yo, pou ke ministè yo kapab kontinye sèvi mwen de gid, de pwoteksyon, de source d'inspiration. Gen des hommes de Dieu ou wè ministè li pèse, ou wè ministè li monte. se pa ke pwofesi ki te fèt sou li a, li te la non. Gen de pwofesi ki fèt sou lavi w, ou pa menm nan zòn kote pwofesi sa a fèt la. Gen de priyè ki fèt pou ou, nan moman priyè sa ap fèt pou ou menm w ap dòmi, oubyen w ap travay, oubyen w ap manje. Gen de moun k ap jene pou ou pandan ou menm, semèn nan se nan fèt ou fè l. Genyen dèfwa lespri w abati, ou pa kab priye, ou pa kab chante, ou pa kab fè anyen. Ou panse enmi an pa ta kab pwofite de moman avid sa pou l atake w, pou l fann ou? Men non, gon miray de priyè ki fèt otou de ou. Nan miray de priyè sa k fèt otou de ou a, li gen ladann dèzòm e dè fanm de Dye, men li gen osi ladann dèzanj. Y ap priye pou ou. Y ap entèsede pou ou. Mwen gen pou m vin pale w nan jou ki ap vin la yo de mistè de lentèsesyon. Èske w wè ki gwosè travay entèsesyon dèzòm de Dye fè pou Pyè? Men byeneme, Pyè ap sòti nan mitan kat eskwad de sòlda. Youn pa okouran, chèn yo tonbe pou kont yo. Chèn yo, se pa moun ki manyen yo. Pyè pa manyen yo, zanj lan pa manyen yo. Chèn yo tonbe pou kont yo. Pòt yo louvri. Premye pòtal la louvri. Dezyèm pòtal la louvri. Men lè yo rive sou kote pòt anfè la, pòt sa a bezwen anpil moun ki pou louvri l la, anpil moun ki pou pouse l la. Se avèk gwo sekou pou pòt sa ta louvri e l ap fè anpil bri. Men pòt sa louvri, non sèlman l louvri pou kont li, men l louvri an silans. Pèsonn pa reveye. Mwen anonse w byento, gon van k gen pou vante. Menm si lòt moun pa santi l, w ap santi l. Si w wè l deside pouse w devan, pa fè rèd, kite l pouse w devan. Pandan van sa ap vante an, w ap tande yon vwa k ap di w ann avan, ann mache. Ann fè agoch, ann fè adwat. Si jamè w ta gen ti dout, pran jenou w, al mande Senyè, ki vwa vwa sa ye k ap pale avè m la a? Èske se vwa evanjelis Toussaint te anonse m nan? Èske se vwa w m ap tande la a, Senyè? Èske se de la part de ou menm, Senyè, mwen ap jwenn lòd sa a? Èske van sa k vante m nan la, Senyè, se de la part de ou menm? Ki kote l ap mennen m? Youn nan bagay Bondye renmen se pou w poze kesyon lè w pa konprann. Bondye pa gen okenn pwoblèm a sa. Okontrè, Bondye renmen lè pitit li ap poze l kesyon. Èske nou konnen tou lapriyè, m panse ke youn, pandan mwa de jiyè sa, mwen gen de gwo bagay pou mwen fè avèk ou, se ansenye w sur la prière et l'intercession. Mwen mande Bondye kapasite a, mwen mande Bondye e posibilite a pou mwen vin ansenye w sur la prière et l'intercession. Se vrèman enteresan aske pou w kòmanse rive nan nivo pou w ap entèsede pou dèzòm. Paske gen de priyè w fè ki pa kòrèk, men gen de moun ki korije yo avèk tan pa yo pou ou. Genyen de priyè w fè ki manke konplè, men gen de moun ki pran tan l, ki pran san l pou l pote l pou ou. Ou konn wè gen de sitiyasyon nan lavi w ki ta fè w anpil lapenn, men ou menm ou pa pran lapenn nan, men gen de moun sa ravaje anndan l. Ban m ba nou yon ti egzanp. 18 mas 2023, mwen atake pa yon gwoup bandi nan Kwadèboukè. Yo kraze otèl mwen, yo touye m menm, se Letènèl ki retounen m alavi. 2, 3 premye jou yo, bon, doulè yo anpil, e ògèy, tou sa, m santi m lwen, m santi m pran frap yo anpil. On semèn, 2 semèn max, m te reprann mwen. Men gen de moun jiskaprezan, sa m te sibi ap pote, ap bwote, ap deranje. Ou konn poukisa? Se paske moun sa a, li pote pou mwen yon fado ke Bondye mete anndan l. Gen dèzòm de Dye ki gen fado sou do yo. Gen dèzòm de Dye ki gen fado nan lespri yo. Gen dè fanm de Dye ki gen fado anndan yo, ki deranje. Chak fwa ou menm gon bagay ki rive w, li plis frape moun sa a ke l frape w. E se sa Bondye voye m di w. Pòt yo pral louvri pou kont yo. Men pòt yo pral louvri avèk konkou yon lòt moun ki te bay jenou l, ki te bay vwa l. Poukisa Bondye di m ajoute sa dèyè l pou ou? Se pou evite w bat lestomak ou. Pou pa di se mwen ki mwen an. Pou pa di se jenou m, pou pa di se po vant mwen k mete m la. Lè pòt yo louvri, lè w fin pase, fè tankou apôtre Pierre, ki konnen ke tou prè a, te gen kay Mari, manman Mak, ki te sekretè li. La, te gen yon gwoup kretyen ki abitye reyini pou fè vèy de nwi. Pierre se la l t ale. Lè l frape, Rod, sèvant lan ki te vin ouvri, li pa louvri, lè l konn se vwa Pyè k pale, l tounen l al di moun yo Pyè la a. Moun yo di l, ou fou, tèt ou pa bon menm. Li di, non, Pyè deyò a. Lè moun yo vini, yo te wè Pyè. Pyè fè yo silans, epi Pyè eksplike yo sa k sot pase a. Pyè di, se pa mwen k met tèt mwen deyò. M pa t pale devan Ewòd, m pa t pale devan pèp la, m pa t mande moun ede m pouse baryè a. Baryè a pouse. Men m si ke se paske nou te nan lapriyè. E se pa nou sèlman ki te nan lapriyè, te gen anpil lòt moun ki t ap lapriyè tou. Gade, voye mesaj la bay ekip Jan pou mwen. Voye mesaj la bay ekip Jak la pou mwen. Voye mesaj la bay ekip Filip la pou mwen. Voye mesaj la bay ekip Matyas la pou mwen. Men kanta mwen menm, Letènèl ban m misyon nan yon lòt zòn. Pyè pati pou Sezare. Demen maten, Ewòd voye chèche Pyè. Pyè pa nan prizon ankò. Sòlda yo ap chèche Pyè. Yo pa kab jwenn Pyè. Nan tout kontre Jerizalèm nan, y ap chèche Pyè. Pierre n'est plus. Pierre est à Césarée. Sòlda yo oblije peye pou Pyè. Plis pase 16 sòlda pase nan moulen, pase nan machin. Kidonk, gon machin ki te prepare pou ou. Tèlman w gen pri nan zye Bondye. Tèlman w gen pri nan zye Bondye, gon machin de destriksyon ki te prepare pou ou. Gen plis pase 16 a 20 lòt moun ki pral pase ladan l. Rezon an senp, paske la main de Dieu pral travay pou ou. E m ap fini mesaj mwen aswè a pou m di w ke pòt la k ap louvri a se debi a. Gen bagay se nouvèl yo ap tande, men y ap rive paske pòt sa te louvri pou ou. Pòt ki pral louvri pou ou a, l ap koz destriksyon, l ap koz chit anpil lòt moun. Gen de nouvèl ou pral tande lè w fin deplase, lè pòt la fin louvri, lè w kite zòn sa a. Non sèlman w deplase pou w al fè yon misyon, men nouvèl ou pral tande pandan w nan misyon yo, se paske pòt pa w la te louvri, ki fè pòt pa moun sa yo te fèmen. Pòt libète w la, li louvri, men pòt kondanasyon on seri de moun, on seri de espri, otomatikman, li fèmen sou yo, yo tou kondane, yo tou rantre tèt yo. Ou soti, se vre, men gen de advèsè, gen de enmi, se la jou yo bout. Quand la Bible nous dit que il donne des hommes à ta place, des peuples pour ta rançon, l'Éthiopie et Saba pour ta rançon. Se paske egzakteman sa la Bible di a, li fèt chak jou pou ou. Gen de moun ke ou pran lapèn pou yo souvan. Se yon fòdo ke Kris ba ou pou pote pou yo. Se nòmal pou priye pou yo, paske gen de moun k ap priye pou ou ke ou pa menm konnen. Lè mwen priye la, le soir, mwen pa konn pou kiyès mwen priye. M pa konnen des hommes de Dieu, des femmes de Dieu ki petèt konekte avèk mwen. M kapab sètènman nan priyè pèsonèl mwen. Lè m di nan priyè pèsonèl, priyè off mic, mwen priye pou yo, m site non yo nan lapriyè. Men lè m ap priye sou Facebook, mwen priye pou tout moun. Se ou menm ki konnen èske w ap mete non. Ban m ba w yon ti sekrè anvan m fini. Genyen de atmosfè de priyè ou konn wè pandan w ap pase sou YouTube la, pandan w ap pase sou Facebook la. Pandan w ap pase nan yon wout, pandan w ap pase bò yon legliz. Menm si w p ap gen tan pou w rete. Menm si w pa ka di l fò, di Senyè mwen enskri non m nan atmosfè de priyè sa a. Ban m reba w sekrè ankò. Gen de atmosfè de priyè ou wè, gen de gwoup de priyè, gen de selil de priyè ou wè k ap fèt. Depi w asire w ke, dayè m pa bezwen di w depi w asire w, quand il s'agit des choses de Dieu, moun ki kretyen ki dote de lespri de disèneman, y ap gentan konnen sa a se yon gwoup kretyen ki ap travay la. Sa a se parèy. Mwen rejwenn mwen nan moun sa yo, epi tou di, Senyè, mwen enskri non pa m nan moun sa yo. Mwen pote jenou pa m. Mwen pote men pa m. Mwen pote vwa pa m pami moun sa yo k ap priye la. E menm si w tou ale w pa rete. Li enpòtan, mes bien-aimés. Ekstrèmeman enpòtan. Lè w wè gon priyè yon kote, si w ka rete pou yon ti tan, rete. Men si w pa ka rete tou, di Letènèl, mwen pote vwa pa m. Mwen asosye vwa m, mwen asosye men m, mwen asosye lespri m, m asosye tout mwen menm a ekip moun sa yo k ap priye la. Paske sètènman, y ap priye pou ou, y ap priye pou yon lòt. Tankou m anonse w li, byento m ap gen pou m vin di w poukisa li enpòtan pou w kontinye entèsede pou lòt moun. Men aswè a m te vin di w sètènman ke pòt yo pral louvri devan w. Evite ògèy lè pòt yo fin louvri paske se pa jenou pa w sèlman. Se pa vwa pa w, se pa priyè pa w sèlman. Se plis priyè lòt moun yo ki pral louvri pòt la. Vwa ki kòmande pòt la ki fè l louvri a se pa vwa pa w. Pòt yo pral louvri pou kont yo. Men gen yon pri ki peye pa des autres. Gen yon pri ki peye pa des serviteurs, de servantes ke ou pa menm konnen. Ki peye pri pou pòt la louvri devan w nan. Lè pòt la louvri, pwofite de li se vre. Men gen atitid de rekonesans lan. Remèsye Bondye. Men pa janm frape lestomak ou. Sonje mwen di w sa, pòt ki pral louvri devan w nan, l ap kondane plizyè lòt moun. L ap kondane dèzespri. Gen dèzespri ki pral dekapite. Gen dèzespri ki pral pèdi djòb yo. Gen de moun ki pral pèdi djòb yo. Menm jan gen dèzespri ki pral pèdi djòb yo, gen de katye ki pral pèdi sa yo te ye espirityèlman. Paske pòt la pral louvri devan w. Ban m redi w li ankò o non de Jezi pandan m ap fini an. Gen de katye ki pral pèdi pouvwa espirityèl yo. Gen de katye, gen de zòn, gen de komin, gen de depatman ki p ap sa yo te ye ankò dan le tan, ryenke paske pòt la pral louvri devan w. Paske w ap soti ladan l. Tout enèji pozitif ki te ladan l yo, yo tout ap swiv ou. Gen de moun k ap kondane, gen de moun k ap tonbe, gen de moun k ap kokobe. Men ou menm, kanta pou libere, w ap libere dans le nom de Jésus. Prepare w, nou pral priye ansanm aswè a. Père de gloire, Dieu immortel, Dieu d'amour, Rocher des siècles, le Saint des saints, le grand je suis par excellence. Mwen beni non w, mwen loure non w, m adore non w, Senyè, pou sa ou ye, pou sa ou fè e pou sa w ap kontinye fè pou mwen. Mwen mande w padon, Jewova Dye, pou peche m yo ak inikite m yo. Nou apwoche devan twòn de gras ou, devan fas beni w, Senyè, pou n salye majeste w, pou n salye pèsonalite etènèl ou, pèsonalite san parèy, pèsonalite enkontounab ou, pèsonalite endetwonab ou, ou menm ki sen, ou menm ki wa pou tout tan. Dans le nom de Jésus, Seigneur, nou ba ou glwa. Nou onore w, nou egzalte w, nou leve non w byen wo sou lavi nou. Nou leve non w byen wo aswè a, Senyè Bondye fidèl, pou desizyon ke w pran pou nou, de desizyon ke nou pa t ap janm ka pran pou tèt nou. Senyè Bondye fidèl, ou petèt konn pa tande vwa nou nan yon jounen, men non nou sonnen anpil nan zòrèy ou, paske gen de fanm de Dye, gen de zòm de Dye ki pote non nou devan w. Senyè Bondye fidèl, nou gen dwa nou menm ap okipe d'autres choses, men gen de moun ki pote imaj nou devan w. Gen de moun ki fè anpwent nou rive devan w. E aswè a, Senyè Bondye fidèl, avan tout choz, n ap mande w souple, Roi de gloire, ou va bénir les intercesseurs d'à travers le monde. Intercesseurs, Seigneur Dieu, dans les continents, Seigneur Dieu, à travers le monde. Ou va beni, Seigneur Dieu, nan tout kwen lemond, du nord au sud, de l'est à l'ouest. Chak moun ki ap entèsede nan minit sa pou yon lòt moun, chak moun ki pran jenou yo, chak moun ki pran po vant yo pou priye, Senyè Bondye fidèl, san l pa pote madanm ni, san l pa pote pitit li, san l pa pote tèt li, men l ap pote fado yon lòt moun, yon sèvant k ap soufri, yon sèvitè k ap soufri, yon legliz, yon asanble k ap soufri, li pote fado yo devan w aswè a, Senyè. Nou beni non w pou moun sa yo. Roi de gloire, dans le nom de Jésus. Piske n ap beni non w pou entèsesè yo. Senyè, nou mande w tanpri ke chak moun, Senyè Bondye fidèl, ki gen yon rekèt, ki gen yon lèt, ki te rive devan w nan non l. Comme tu l'as annoncé, Seigneur Dieu, atravè, Seigneur Dieu, mesaj kout ke nou te pote aswè a, ke pòt yo louvri devan yo. Senyè Bondye fidèl, si gen des prix de genoux, si gen des prix, Seigneur Dieu, ki peye nan vèy de nwi, ki peye sou sak, ki peye, Seigneur Dieu, nan lamantasyon, ki peye avèk dlo nan zye, ki peye, Seigneur Dieu, avèk déchirement de voix, Père de gloire, aswè a nou mande w tanpri dans le nom de Jésus. Fè pòt yo louvri pou kont yo devan moun sa yo. Yo pa bezwen, Senyè Bondye fidèl, se yo menm ki pou reyaktive dosye imigrasyon ankò. Yo pa bezwen se yo menm, Senyè Bondye fidèl, ki pou retounen lopital la ankò. Yo pa bezwen se yo menm, Senyè Bondye fidèl, ki pou al refè operasyon sa ankò. Yo pa bezwen, Papa Bondye fidèl, se yo menm ki pou al chèche, Senyè Bondye fidèl, fiyanse sa ankò. Yo pa bezwen retounen al chèche mari sa ankò. Yo pa bezwen al chèche madanm sa ankò. Yo pa bezwen al chèche timoun sa ankò. Yo pa bezwen pran avoka met sou kes sa ankò. Men sa ki si, Senyè Bondye fidèl la, tankou anonse li, wòch yo pral woule pou kont yo, pòt yo pral louvri pou kont yo. E Wa de glwa, pandan w ap anonse ke pòt yo pral louvri pou kont yo a, mwen priye, Senyè Bondye fidèl la, pou yon jèn gason k retwouve l nan prizon lontan, pou yon jèn fi k retwouve l nan prizon lontan, pou yon moun, Senyè Bondye fidèl, depòtasyon ap siyale, pou yon moun, Senyè Bondye fidèl, ki pran wout la lontan, men k pa kab rive a destinasyon, li bloke, Senyè Bondye fidèl, san l pa konn kisa pou l fè ankò, pou yon moun, Senyè Bondye fidèl, ki gen anpil dèt, men laprizon ap menase li, yo sezi mete l deyò nan kay la, yo, Senyè Bondye fidèl, san lè pran machin nan nan men l. Wa de glwa, anonse ke pòt yo pral louvri pou kont yo, ke pòt yo louvri, Senyè Bondye fidèl, devan asanble sa, devan ministè sa, Senyè Bondye fidèl, ki lontan ap chèche yon pòt de sòti, ki ap chèche yon wout de sekou, ki pa ka jwenn ni. Aswè a, Senyè Bondye fidèl, ou anonse l ke l pral jwenn, Senyè Bondye fidèl, yon wout de sekou devan l lan. Li gon boulva k pral kreye devan l lan. Li gen baryè an fè la, gwo gwo baryè la, li pral woule pou kont li, l ap woule an silans, nan jan l pral fèt la, l ap fèt san fè bri, e lè l fin soti, Senyè Bondye fidèl la, l ap rann li kont ke li sòti nan gwo baryè a, li sòti nan gran touman, li sòti nan gran difikilte a, san ke l pa fè ankenn efò. Ou woule wòch la pou li, ou deplase montay la pou li, ou louvri pòt la pou li, ou ranvèse miray la pou li, Senyè Bondye fidèl. Yo mande l anpil kòb pou l fè operasyon sa, pandan l ap kase tèt li, li pa konn si pou l fè agoch, si pou l fè adwat, men w voye anonse l aswè a ke operasyon an pral fèt de manyè sinatirèl, gerizon an pral fèt san ke l pa oblije wè doktè a ankò, li pa oblije, Senyè Bondye fidèl, fè wout sa ankò, men sa ki si, solisyon an li ap vin jwenn ni. Wa de glwa, se sa w anonse aswè a, e nou fè w konfyans, Pè de glwa, ke sa w anonse a, dans le nom de Jésus, semèn sa menm, gen de moun ki anba live la, ki pral kòmanse viv li, gen de fanmi, Senyè Bondye fidèl, ke vwa m rive nan zòrèy yo, nan mwa sa menm, yo pral kòmanse viv de pòt ki louvri otomatikman, Senyè Bondye fidèl, sans le secours d'aucune main. San Senyè Bondye fidèl, yo pa oblije fè yon lòt jèn ankò, men gon vwa ki pral di yo, an avan, deplase non, fè wout sa, Senyè Bondye fidèl, ke sinyal sa, li bay apati de aswè a, nan vi jèn fi sa, nan vi jèn gason sa, Senyè Bondye fidèl, ki bezwen avanse, nan vi manman pitit sa, nan vi papa pitit sa, ki bezwen debloke, ki bezwen fè yon nouvèl wout, ki bezwen pran nouvèl direksyon, Senyè Bondye fidèl, Li bloke lontan, l ap make pa sou plas lontan. Senyè Bondye fidèl la, l ap viv an rekilon lontan, men ou voye anonse li apati de aswè a, quelque chose va changer, une grande porte va s'ouvrir, Senyè Bondye fidèl, fè l non wa de glwa, pou glwa non w kapab manifeste nan zòn sa, pou gon temwanyaj nèf, yon temwanyaj nouvo ki bay dans le nom de Jésus, Senyè Bondye fidèl. Nan katye sa, nan zòn sa, nan non moun sa, nan istwa moun sa, Senyè Bondye fidèl, ki chanje yon bagay, Wa de glwa voye anonse ke la pòt de sterilite pral louvri pou kont li, Senyè Bondye fidèl, gen de moun ki te esteril, ki pral anfante bokou, tankou Àn, Wa de glwa voye anonse ke moun sa, Senyè Bondye fidèl, ki nan menopoz li a, tankou Sara te fè yon pitit, Senyè Bondye fidèl, a 90 an, ou pral fè yon moun, Senyè Bondye fidèl, akouche yon bebe pandan l nan peryòd menopoz li a, pou kapab anlve etikèt steril sa sou li, Senyè Bondye fidèl. Ou voye anonse dans le nom de Jésus ke gen de povrete, gen de povrete ki pral leve, yo pral bouje pou kont yo, yo pral deplase pou kont yo. Gen de moun, Senyè Bondye fidèl, ki pral rechèche apati de demen maten de sitiyasyon difisil nan lavi yo. Yo p ap wè l ankò, yo p ap jwenn chomaj la ankò. Okontrè, yo pral manke tan, yo p ap jwenn, Senyè Bondye fidèl, pwoblèm machin nan ankò, paske, Senyè Bondye fidèl, yo pral dans l'embarras du choix, yo p ap gen pwoblèm lekòl la ankò. Okontrè, yo pral dans l'embarras du choix, y ap pase klas la, yo pral, Senyè Bondye fidèl, genyen diplòm nan, y ap pase tès la, y ap pran egzamen an, y ap reyisi li, y ap bliye sa wi, nan mwa k ap vini an. Men sa ki si, Pè de glwa, y ape temwanye pou ou, Senyè Bondye fidèl, louvri pòt la non, ou menm, Senyè Bondye fidèl, ki gen vwa ki pale ak siklòn, ki pale ak lanmè, ki pale ak van, ki pale ak solèy, ki pale ak lalin, ki pale ak latè, ki pale ak sous yo, ki pale ak lanmè, ki pale ak rivyè yo. Pale non, Senyè Bondye fidèl, pou pòt yo kab louvri pou kont yo. Pale, Senyè Bondye fidèl, pou yo kab louvri. Men dèzòm de Dye ki ajenou aswè a, Pè de glwa, pou dèzòm atravè lemonn. E pandan m ajenou an, m ap mande w, Senyè Bondye fidèl, nan lavi mizisyen kretyen yo, fè pòt yo louvri pou kont yo. Nan lavi salmis yo, fè pòt yo louvri pou kont yo. Nan lavi sila k ap travay nan medya legliz yo, fè pòt yo louvri pou kont yo. Nan lavi sila yo k ap kondwi machin pou legliz yo, fè pòt yo louvri pou kont yo. Nan lavi predikatè yo, fè pòt yo louvri pou kont yo. Nan lavi evanjelis yo, fè pòt yo louvri pou kont yo. Nan lavi apot yo, fè pòt yo louvri pou kont yo. Amèn. Nan lavi pastè yo, fè pòt yo louvri pou kont yo. Amèn, alelouya, glwa. Nan lavi pwofèt yo, fè pòt yo louvri pou kont yo. Nan lavi òm ministeryèl yo, nan lavi fanm ministeryèl yo, fè pòt yo louvri pou kont yo. Devan medya kretyen yo, Senyè, fè pòt yo louvri pou kont yo. Wa de glwa, sans le secours d'aucune main, Pè sen, tanpri souple, pale non dans le surnaturel, pou ke l kapab opere dans le naturel. Bay lòd la non, Senyè Dye, dans le spirituel, pou l kapab opere dans le physique. Adonay, tanpri souple, ke mwa de jiyè sa, dèzòm wè, Senyè Dye, travay ke men w fè, dè fanm wè, Senyè Dye, travay ke vwa w fè, dè fanm, Senyè Dye, dè fanmi viv, Pè de glwa, les travaux que tu as opérés de ta propre main, Senyè Bondye fidèl, ke ta glwa, Senyè Bondye fidèl, kapab transfòme dè vi, ke gen dè wòch ki woule, dè montay ki deplase, dè pòt ki louvri pou kont yo, Senyè Bondye fidèl. Dans le nom de Jésus. Senyè, m pa konn ki pòt w ap louvri pou kiyès. Gen de moun se pòt sterilite. Gen de moun se pòt maladi. W ap geri l, Senyè Dye, definitivman. Gen de grand operasyon ke w ap fè, Senyè Bondye fidèl, a lenstan menm ke m ap pale a. Gen de moun, Senyè Bondye fidèl, se pòt lavyon ke w ap louvri devan l. Se de pòt de nasyon, de pòt de peyi, de nouvo peyi w ap louvri devan l. Gen de moun, Senyè Bondye fidèl, se la libète de vwayaje, Senyè Bondye fidèl, avèk yon kat de rezidans ke w ap ba yo. Gen de moun, se yon viza miltip ke w ap ba yo. Gen de moun, Senyè Bondye fidèl, se la pòt de lekonomi ke w ap louvri devan yo. Gen dè zot, se la pòt dè finans ke w ap louvri devan yo, paske yo gen dè pwojè ki nesesite finansman. Gen dot, Senyè Dye, se pòt de letid w ap louvri devan yo. Genyen se pòt kolèj. Genyen, Senyè Dye, se pòt high school w ap louvri devan yo. Genyen, Senyè Bondye fidèl, w ap louvri devan yo tout kalite pòt. Gen moun ki ap gen plizyè pòt ki ap louvri devan yo d'un coup. Senyè, ou va gide yo. Pa kite, Senyè Bondye fidèl, pòt ki louvri yo kapab fè yo vin ògeye. Senyè, kenbe yo dans l'humilité, tanpri. Dans le nom de Jésus. Senyè, kenbe yo dans la sagesse. Peu importe pòt, peu importe kapasite, Senyè Bondye fidèl, ke ou ta ba yo apati de aswè a. Fè yo sonje ke tu as agi par ta main et tu as agi, Seigneur Dieu, aux demandes des hommes de Dieu qui ont intercédé, Seigneur Dieu, pour eux. Père de gloire, tanpri nan gran bonte ou, nan gran mizèrikòd ou. Ke rendez-vous de gloire, Seigneur mon Dieu fidèle, ki te pòtè de mesaj sa aswè a, kapab yon sit de temwanyaj, kapab yon tablo de temwanyaj, kapab yon billboard de temwanyaj pou glorifye le nom de notre Sauveur Jésus-Christ. Seigneur, tanpri, kite, Seigneur mon Dieu fidèle, rive devan twòn ou, priyè sa a, e egzose pou nou, Seigneur Dieu, nan lavi chak moun ki louvri kè yo, kit yo konekte avèk nou sou Facebook ou sou YouTube, kit ditou yo pa konekte avèk nou, kit nou konnen non yo, kit nou pa konnen non yo. Seigneur, tanpri, fè yo benefisye non gras ki soti nan syèl la. Gras ki soti nan syèl la. Nan madi 2 jiyè ak mèkredi 3 jiyè sa a, e ke yo benefisye l abondamman, ki va chanje lavi yo. Ainsi nous t'en prions, non en vertu de nos œuvres méritoires, mais au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Gloire à toi, Seigneur. Li fè minwi 00, nou pral beni w pou nou ale paske nou te kòmanse trè ta, men nou te anonse w ke n ap trè brèf, n ap trè kout. Nou salye prezans ou, Chaba, Oberson Destinville, Lindana François, Delma 75, Starwid Chol, Willio, Bondye beni w, sè Hermione. Vrèman, nou te kontan pou nou te sèvi w aswè a, pou nou te pote w, pote devan twòn de la glwa, devan twòn de la gras, bezwen w yo aswè a. Nou sèten, menm si w wè n pa t priye pou bezwen pèsonèl ou a, nou te mete w nan lis de priyè nou an. Nou deklare sou lavi w ke des portes multidimensionnelles louvri dans le nom de Jésus. Nou deklare sou lavi w ke genyen des pòt ki louvri e w dans l'embarras du choix pou w konnen ki direksyon pou w pran. Men sa ki sur, livre kè w bay Sentespri e l ap gide w, w ap pwofite de chak opòtinite ki va louvri. Nou deklare sou lavi w ke semèn sa a, ke kontinwite semèn sa a, li va pou ou yon moman kote w ap resevwa des opportunités, des opportunités ke w pa t janm aspire avèk yo menm. Nou deklare sou lavi w pandan mwa de jiyè sa a, des opportunités bénies kapab ofri a ou menm avèk fanmi w, avèk antouraj ou, e ke w pwofite de yo en abondance dans le nom de Jésus. Nou deklare sou lavi w ke nan sante w, genyen de pòt ki louvri. Nou deklare sou lavi w ke nan ekonomi w, nan finans ou, genyen de pòt ki louvri. Nou deklare sou lavi w dans le nom de Jésus. Gen yon pòt k ap louvri pou ke espri de povrete, espri de mizè, espri de maladi, yo pran wout pou y ale, pou yo kite lavi w. E gen yon pòt ki pral louvri byen laj, gen yon baryè ki pral louvri pou yon eta de sante vin abite nan ou. E yon eta de sante robuste ki va abite non sèlman nan mantal ou, yon sante mantal, men yon bòn sante fizik tou va vin abite ou dans le nom de Jésus. Ale non. Ale. Al dòmi avèk lapè Bondye, avèk le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Ke tout sa n deklare yo, yo donnen nan lavi w, dans le nom de Jésus. Bonne soirée. Rendez-vous lundi si Dieu veut, 10 è si Bondye pèmèt nou. Men menm si w ta wè l fè 11 è, depi Bondye ofri n opòtinite a, n ap toujou vini pou nou lapriyè avèk ou, pou nou ansenye w la parole de Dieu. Bondye beni w, continuité d'une très bonne semaine. Se te zanmi w, frè w, frè Wisly Doliancourt, evanjelis Wisly Toussaint. Nou te la pou nou sèvi w. Ke Bondye kontinye fè w gras. Bye bye.